Nou vle pase, te mwen se Thompson nan fè nan limyè kounye a. E si y ap bay awards pou moun ki cho nan sans sa a, e m panse ke misye merite vrèman, vrèman anpil respè. E m pa konnen si n ka pran Thompson mèkredi pito, si misye ap disponib. Gandhi! Foti sot deyò, paske kote m ye a gon ti bri. Ou menm ou pa janm pap fete menn, fuck. Ye frè m. Ou pa janm pap party? Non, e konsa n fè l wi, e tout gang nan k la, ou wè l? Tout gang nan la, gade. Men bon, men Lewa, men Lewa. Gandhi. Gandhi. Gandhi e konsa n fè l. Gandhi, ou sot fè yon bèl show men ou pa egare. E bon bagay. Kòman ou fè nan blòk mwen epi m pa wè w menn? Ou ka wè bagay ki pake. Men ti Jezi cheri. Ok. Gandhi men ti Jezi. E mwen te vin make sure m konfime si misye gen tout machin yo wi. Pa gen manti menm nan bagay k ap fèt yo la menm. Epi entèvyou fas a fas e Topson e Leroy coming soon. Ok. E travay vin travay la tou, ou pa egare. Non. E, yo, èske sa Thompson ap di yo, li ka kanpe dèyè yo? Bon, youn nan bagay m konnen, m vizyone videyo a epi m tande mizik la, e misye fè yon gwo replik a Izolan. E m espere tou Izolan ap gen kouraj tou pou l fè kontinwite a. Paske dèfwa nan lavi a gason pa ka lach. Se oubyen w gen kilòt oubyen w gen pantalèt. Se yon chwa, gen boksè oubyen gen kalson. Oubyen w gen slip. E men m pa rantre nan bagay rapè a rapè non. Oubyen rap state, oubyen rap kreyòl non. Kèlkeswa jan sa ye a, se rap y ap defann. Men sèl bagay, si nèg yo antre nan yon bagay, fò yo jere l, fò yo fè l byen, as soon as youn respekte lòt. Ou di entèl mantè, l ap demanti w, kite l demanti w. Lè l demanti w la, vin avèk yon lòt bagay pou wè si w ka bakòp. Men jiskaprezan la, towo ap byen deplwaye nòmal. Non, e Lewa? Izolan met granmoun sou li. Lewa. Pa m tou, e sorry, Izolan se afè pa m tou men e Izolan replik la pap bon pou ou menm cheri a. Sa k gen la frè m, poze m ap fè yon entèvyou la. Ye ye, talè Grandy e konsa n fè l lè m nan street. Poze, m ap fè yon entèvyou, bèl love, bèl love. E konsa l ye Grandy lè n nan street nou menm. E pa kòmsi nèg k ap pale di yo demi dye ou mwatye dye bagay. Lè w se yon star depi w rive nan street, ou sipoze moun sipoze mande w fè foto, gang ou sipoze atè a, tout bagay sipoze fèt pase rapè a gon jan l viv. An 2020 m pa ka fè game 94. Ou konprann sa m vle di la? So, men èske ou te gen yon presedan avèk Izolan e ki ou panse ou te gen yon pwoblèm ak misye oubyen? Non, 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 jiska mentnan mwen menm m pa gen anyen a Izolan. Sa k gen la frè m? Poze wi frè. M ap fè yon entèvyou la. Ye. Jiska mentnan frè, m pa gen anyen a Izolan. But, gon bagay ou ka konstate, right? Fanatik di Izo fè mizik, voye pwen sou mwen. Nou deja konnen kòman bif fèt oubyen polemik, nèg pa janm site non, se pa vre? E fanatik la yo pale. Mwen menm mwen fè mizik, mwen pa site non. Men poukisa, poukisa yo mouye? Oh, ok, sa vle di ke lè w ap fè mizik lan tou, ou pa gen kote w site non Izolan anba nan mizik ou, non? Ou wè yon kote sou, ok. Gade sa moun yo ap di sou rezo sosyo, pa vre? Èske ou wè yon pati, yon kote, nan yon mizik ke m pral lage oubyen m te lage oubyen yon pati m lage kote m site non yon atis la? Ok. Sètadi ke si yon nèg ou di ou fè yon mizik ou pa pale avè l, mwen menm m fè mizik mwen pa pale avè w, poukisa w neye? Yo di m mouye pandan nèg yo neye. Ok. Bon, mizik la poko sòti. Hein? Mizik la poko sòti, men poukisa tout pale anpil sa yo? Ebyen se sa m di w. Si ke yon atis fon, ok, pami tout rapè ki genyen nèt nan state la, poukisa se mwen menm fanatik yo ap tag anba mizik la? Poukisa yo pa tag lòt nèg yo? Ok. Non, paske èske nou di kòmsi nan, kòman fi sa te, kòman ba la, e si w pa t konnen, ba w ta rele, sa Jeanne 12 fè avèk Sekoya a, ou di w gen Bugatti, ou di w gen kitel machin sa yo. Ok, Gandhi ban m moutre w yon bagay. Nou menm nou pa fè rap, e pa sa n ap fè nan moman an. Nou fè efò pou nou viv jan nou ta renmen viv. Tout moun konnen se de nèg nan rap kreyòl yo pa gen kòb yo genyen an vre, pa vre? Gen nèg nan rap kreyòl, rap pa ba yo machin ke yo posede a. Si se pou yon sponsò oubyen yon zanmi w ki bòs, ki fè w kado yon machin, ou pa ka genyen l vre. Paske rap kreyòl la vrèman vre l pa ba ou l. Men tout nèg mete may yo, tout nèg fè efò yo, nou menm nou pa la pou n egri nèg. M pa janm egri nan vi m. Ou pa konprann n ap vle di w la? M fè efò pa m, pa gen moun ki konn vi prive m, m fè efò pa m, m posede sa m posede menn. Ou pa konprann? Men, poukisa yon nèg ou oblije egri? Ou pa oblije egri de mwen, paske mwen menm m pa yon nèg k ap egri de nèg. Èske ou konprann n ap vle di w la? M pa egri de nèg. M pako gen yon bòs ki fè m kado yon machin nan vi m. M poko janm gen yon moun ki fè m kado yon dola nan vi m. Pandansetan nèg ap ban m tout non. E entèl se bòs ou, entèl se bòs ou. Sa e moun k ap pale pou frè pa m. M poko janm gen yon moun ki fè m kado yon dola nan vi m. Ou konn premye moun ki siyen yon chèk ban mwen nan rap kreyòl? Deplòg. Ok. Nan, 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 pral fè la. Premye moun ki siyen yon chèk ban mwen. Deplòg. Poukisa misye te siyen, poukisa Deplòg te siyen chèk la? Paske li ka prezante videyo a. Oh, ok. Ok. Ou konprann sa m vle di w? Men, lè moun wè kòmsi w ap post up, w ap vire, w ap vibe, oh yo, e lwe l lwe l, e pa lwe men, sa yo la tout tan. Yo la tout tan wi Gandhi. Pa gen lwe la. Wojo di l ta pran kòb epi e bwat li ta lwe avè l. Ou pa konprann, nèg la pa gen, nèg la pa gen anyen pou l fè. Yo la! But èske se sa n vin regle nan rap kreyòl? E pa sa nou bezwen vin regle nan rap kreyòl. Sa n bezwen regle nan rap kreyòl, si yon nèg ou di w gen yon ti pousyè money, ann mete ti kòb ou gen ansanm nan, ann kreye yon lebèl, ann kreye yon bagay, ann fè yon festival, ann agrandi game nan. Ou pa konprann sa m vle di w la? Ann fè yon pi bèl game, man. E Dread Chudley, ki rapò w gen a Dread Chudley? Hein? Ki rapò w gen a Dread Chudley? Dread Chudley e frè m, zanmi m, man. Ok. Bon m ba w, gon bagay nèg pa konprann menn. Dread Chudley se yon nèg k ap viv New York ki gen gwo non. E pa vre? Topson se yon rapè k ap viv New York ki gen gwo non. Lajan al kay lajan, koneksyon al kay koneksyon. E konsa l te toujou ye. Ou pa konprann sa m vle di w la? E konsa l te toujou. Gon paske m ap travay sou. BMG vini, e pa vre? Li fèk parèt nan. Li pa tcheke Grandy kòm yon tèt de pon, kòm yon nèg ki gen yon konesans de game nan. Li pa mete Grandy bò kote l. BMG peye bil ou? Jamè. BMG achte machin ba ou? Jamè. Men kounye a, moun jounen jodi a gen dwa wè ou avèk Bavenski. Yo pral di, yo, Bavenski, papa! Si w met yon vye tenis nan pye w, pa egzanp, men, m ap drive, gad sa m ap drive. M ap drive Christian Dior. Kounye a yon nèg pral di, e, e Shoot wi, yo se, non. M te toujou ap byen vire frè pa m. But se nòmal, si m vin gen yon zanmi ki gen plis koneksyon, l ap ban m plis koneksyon. Shoodly, Shoodly pa konn ban m kòb. Shoodly e frè m li ye, but si l ta ban m kòb, m t ap kontan. Ou t ap pran tou. Li pa konn ban m kòb. Pase nan, Shoodly gentan konnen m gen kòb deja. M gen ti kòb pa m. Pa, lè n ap trip, nou pa nan bagay kòb konkiran, se pa sa nou fè. Men si l ka fè m jwenn yon sponsor, pa egzanp, Deplog, se Shoodly k fè m jwenn Deplog. Ok. Ou pa konprann sa m vle di w lan. So, gen sa kòmsi ti Ayisyen lè y ap pale, pa egzanp, nou pral pran egzanp de Bob Kayo k ap pale. M pa twò tèlman ret sou misye paske m pa pral bay misye, m pa pral bay misye props, m pa pral bay misye, m pa pral bay misye limyè sa. Bon ann pran egzanp, menm si misye fou tèt li pa dwat. Ann pran yon ti jèn tankou misye. Ou mande tout rapè. Ou nan inbox Topson w ap mande Topson. W ap mande Biggie Style, w ap mande sesi. Pandansetan w bezwen blaze nou. Tèt ou pa bon. Ou pa konprann sa m vle di w lan. So, si Biggie Style ka woule yon Rolls Royce, ou pa gen dwa pale l mal, paske nèg la ap jwi siksè l menn. Li pa bezwen fè gwo hit. Valè nèg ann Ayiti ki fè hit epi ki pa ka manje menn. Chaje nèg nan rap kreyòl ki fè hit ki pa ka manje yon pen. So, si nèg la li menm, li gen dwa pa, li gen dwa pa fè yon gwo hit, men si nèg la gen mwayen pou l viv, pou l achte yon ti machin li, pou l achte bagay li, pou l ap viv, ou oblije egri l de sa? Ou pa sipoze egri l de sa. Si nèg la ka woule yon bèl machin pandan ou poko ka woule ou pa ka egri l. E kòman yo rele Miami boy fè w kado yon Bogota, ou dòmi ladan, ou leve ladan, tout live w ap fè e ladan. Ou vle di m si w te ka woule yon Bentley menm jan a Topson, sa w t ap fè? Ou t ap annik ranje kabann ou sou do l ou kouche? Ou pa konprann? Si w te ka woule yon Benz, sa w t ap fè? Sa vle di, e pa paske w pa nan level yon nèg pou w egri de nèg la, no. Ou sipoze gade nèg la kòm yon modèl, man. Ou konprann? Ou sipoze gade nèg la kòm yon modèl pou di, you know what? On lè m ta renmen tankou misye, m ta renmen ap byen vire tankou misye. Mwen menm lè yon nèg ap byen mennen papa, e tankou yon modèl mwen gade l. M pa janm gade Izolan kòm yon nèg sesi, m gade Izolan tankou yon modèl nan rap kreyòl. Ou pa konprann sa m vle di w lan? But se nòmal si nèg la fè yon mizik, tout fanatik ap tag mwen. M leve yon jou, m jwenn nenpòt 700 konbyen moun tag mwen nan yon post. Sou diferan paj ki poste menm videyo a. Lè m gade m wè yon bagay stop bay manti, stop bay manti, stop bay manti. Nou menm se pou fanatik n ap fè mizik. Si fanatik ap tag mwen nan yon mizik, yo di m Topson, entèl entèl tire pwen sou ou la wi, Topson, entèl entèl avè w l ap pale wi, Topson, ou pran bal wi la, Topson kote w, Topson this and that. Se nòmal si se yon atis mwen ye, fanatik ap tag mwen nan yon bagay, fò m al tande l. Lè m al tande l, m di waw, I don't know. Men kisa w panse de, sa w panse de mizik la? Kòmsi, m ap pale w de skills, m ap pale w de swag, m ap pale w de sibstans, m ap pale w, kisa w panse de mizik la? Ok. Tankou gen moun ki gen dwa di manti whatever, nou pa ret sou sa. Al gade anba premye post, lè misye poste videyo a, ni lè l poste preview a, al gade ki atis yo tag anba l plis. Non, mwen di w kisa w menm ou panse de mizik la ak videyo a. Mizik la, kisa m panse de mizik la? Ban m ba w. M pa vrèman vle pale de atis, whatever atis li ye a. Men, sa m panse de mizik la? Atis la fè mizik li avèk karaktè l jan l abitye fè mizik li. Mwen videyo a, bèl videyo. Èske w konprann sa m vle di w lan? Bèl videyo, misye fè mizik li avèk karaktè l jan. Pa gen moun ki pral ekspè konba anplis de sa ki nan mizik la. Se konsa nèg la toujou fè mizik li, fè mizik li konsa. Nèg la just fè yon bèl videyo, nèg la just itilize Will Dre ki te fè e pull up sou mwen an. Nèg la moute New York, li lwe de twa machin, li fè yon bèl videyo. Se sa tout atis fè. M pa gen pou m repwoche nèg la de anyen. Kounye a si fanatik yo di tèl mizik se anfas mwen li ye, tèl mizik se anfas mwen li ye, m di ok, kòm videyo misye gen machin, mwen m pral pran yon jet prive m mete l kanpe sou pis la epi m met de bout tonton machin bò kote l, kòm m tande misye gen bwat, m ap met yon bwat bò kote l an nwa, epi m ap met yon Lamborghini sou bò goch, epi m ap met yon jet prive kanpe bò kote l, ou konn tanperaman Ti Jezi deja, n pa janm pèdi batay. Konbyen kòb videyo la koute? Videyo a poko fin touche, fin choute, gen anpil lòt bagay pou m peye toujou, li gentan nan 18 mil dola. Ok, e kiyès ki ap fè videyo a? Will Dre. Ok, ok. So, ou pa pè se menm nèg ki fè videyo Izo a ou ba fè videyo paw la? Non, pa bliye misye te fè pull up sou mwen pou mwen. Misye ap choute 2 lòt videyo deja pou mwen ankò, I don't give a fuck, se misye kap choute l. Ou pa konprann? Makrèl, misye gentan gen deposit pou makrèl. So, sa vle di se pa yon nèg, ou konprann? Se yon nèg m abitye travay ansanm avè l. So, yon atis gen dwa bezwen yon bèl ekleraj, li bezwen yon bagay ki pi bèl ke sa l te konn fè deja. Li gen dwa tcheke misye. E biznis nèg la ap fè. Nèg la fonksyone a tout atis. Men m pa ka pè paske misye te fè video pou entèl li pral fè pou mwen pandan se tan nèg a yo m gen pwojè 4 video a misye deja ki gentan gen deposit nan men misye deja wa konprann sa m vle di w lan. Ok, ok. E jounen jodi a Topson, e paske e mwen gon pwojè pral m ap fè ki rele Best of the Best, kote n ap eseye pran nèg ki reprezante chak blòk, bagay konsa. E sa fè kòmsi nou konnen Miami, E li se Biggie Style, ke w vle l ou pa. E New York, li se ou menm. Gen state ki poko gen mèt, men nou konnen New York la se ou menm ke l ye. Ou pa pè nan jwe la pou w pa pèdi twòn ou? Nan jwe pou m pèdi. Paske ke w vle l ou pa, yon nèg gen dwa kontan ou fache, ou renmen Topson oubyen ou pa renmen l. Depi w di rap New York, menm jan depi w di Jersey, ou di Witember avèk P. Chris. Men depi. Gon bagay m vle aprè aswè a pou ta rektifye pou mwen. Depi w di rap state, ou di Topson, an jeneral, tout eta yo nèt. Ok, respè pou Miami ki gen Big Fak, gen Biggie Style. Ou panse w pi gwo, non, ou panse w pi gwo pase Biggie Style nan moman la? Yo, Gandhi! E la fò m di w, èske w pa pè pou w pa detwone a? Kesyon, banm poze w kesyon, Gandhi, banm poze w kesyon. Aprè Wendyy nan moman an la, k ap poste yon bagay k ap fè yon 3, 4 mil like, k ap fè 1000 like, non, k ap fè 1000 kòmantè. E pa vre? Aprè Wendyy nan moman an la, e Topson k ap poste yon bagay sou Instagram kounya la m ka fè 1000 kòmantè. Moun sou la Wendyy. Ou ka konfime kounya Aprè Wendyy e Topson ki ka poste yon bagay kounya la ka fè 1000 kòmantè. So, ou pa dakò Withem P Chris New Jersey? Ah monchè, m pale de bagay misye kote w voye kò la menn? Brother m banm baw, m pa yon megri atis, m respekte tout nèg ki travay, but fòk nèg yo konn level yo tou. Ou pa konprann sa m vle di w lan? Fòk nèg yo konn level yo, tout atis pa menm baz. M pral baw, chak atis gen taktik pa yo, pa vre? Kolonèl vini li fè afè l, li fè afè l. Kolonèl te la deja. Yo pa ba l pase oubyen li pa pase. Li fè afè l, li fè afè l nan sans pa l, nan taktik pa l, li pase, pa vre? Non, non, w ap byen pale. E gen lòt nèg ki vini ki fè afè yo, yo pase. Gen nèg ki vini nan an sosyal yo pase. Gen nèg ki vini an show off yo pase, pa vre? Nèg ap di Topson pa pwodui this and that nan. Nou bòykote m. Nèg yo bòykote m. M fon lòt wout. Lè m gade m wè nèg yo ap bòykote m, bòykote m, kounya la m al vann tèt mwen. M vann tèt mwen, e si m fin vann tèt mwen, m ap fè it a nonm. Sa Eviction Fresh gen pou l di menn. Anvan m ale, e sa yon nèg gen pou l di. A menm enèji m te ye a, lè misye pa t la a, menm enèji a pandan l la. Kòb la poko fèt, ou te mèt te vin moutre sa w moutre, kòb la poko fèt. Si kòb la fèt vre, kreye yon bon record label, siyen atis serye, fè yon videyo ki koute 10,000 dola pou yo, mete yo anlè, pa pran yo pou ap itilize yo pou ka fè buzz. Pase nan rap state la e sa m vin chanje. Nan mounda nou tout, nan rap state la. Pase rap la sipoze, ti jèn sipoze jwenn chans yo. Sispann bòykote ti jèn yo. Topson ap goumen pou tout ti jèn. Lè m di rap state la, Men ki jèn ou vle travay avè l, ou vle mete deyò? Brother m gen Shecky, m gentan fè yon featuring avèk misye la map swiv misye. Gon pakèt lòt ti jèn an Ayiti baz. Lè nou di rap state la baz, e pa pou nou vrèman nap goumen non. E pa pou nou vrèman nap goumen non. Se yon platfòm nap kreye, se rap kreyòl nap mete nan yon lòt level epi pou nou pou nou moutre ti jèn an Ayiti a gen espwa pou game nan wi menn. Pase yo menm se te konbre yo te konbre yo, yo te desann yo, yo te peze kou yo. Yo pat janm ka pase. An Ayiti se yon game panye krab kap fèt. Men isi, ou wè m ap choute sou Biggie, ou wè Biggie ap choute sou mwen. E menm si nou fè l, li p ap pèsonèl. Biggie, lè m rive Florida, n al nan show club, Biggie p ap ba doz. Lè Biggie rive la, m p ap ba doz tou wi. E tèt pou tèt nou ye. Mande Biggie. Biggie moute la. E menm jan an wi. Mande Biggie lè l vin la, nou nan studio ki machin li wè m ap woule. Lè m al Florida, ki machin m ap woule. Pandan nou nan studio machin pake deyò, ap pran pousyè, ap pran fatra. Sa vle di, nou menm n ap fè yon bèl game, Gen bagay nou pa vrèman bezwen pou tèt nou vre. Men n ap mete game nan nan yon lòt level, kounye a pou lòt ti jèn n ap pran nou menm, pou nou ka ba yo menm bagay sa. Pou nou ka ba yo menm, Non, paske mwen m kapab di w la, m fè menm jan an, paske yo di nèg rap state yo, yo ede m wè yo te ede Kimberly, yo ede plizyè moun, kòmsi yo ede Topson. E pa Topson non, Toby, Kòmsi se 2 atis gen talan epi nèg yo nèg yo sipòte. Gandhi, ou te e ou ki te nan live e Fantom nan, e pa vre? Konbyen kòb m te voye nan live Fantom nan? M gen screenshot yo la tou anyways. Konbyen kòb m te voye nan live Fantom nan? E m pa sonje non but m gen screenshot, m gen screenshot yo. Voye, Biggie Style voye 500, m voye 501 dola. E pa vre? E pa konkirans non mwen a Biggie ap fè. Se kreye n ap kreye buzz wi. Kou n ap kreye, n ap kreye, ou konprann, n ap kreye yon bagay kote ke lòt nèg pral enterese voye tou pou yo ka antre nou, epi pou benefis la al fèt pou rap kreyòl. Nou pa kè yon lòt nèg antre nou. E pa Bavinsky te antre nou? Li voye 1000 dola. Èske kounye a la m t al voye 2000, 4000? Non. Men, si nou pa t voye, yon egzanp wi, si nou pa t voye sa, Bavinsky gen dwa pa t panse a voye 1000, li te ka voye 500. Ou konprann? Men difèt ke nou menm, n ap fè l vre, pase ban m ba w. M pa bezwen tout respè a. Depi m gen respè atis la, m pa bezwen respè bòs la. M pa bezwen lòt respè yo. M just bezwen respè atis la. Men, si kounye a bòs yo pa fè devwa yo, nou menm nou ap fè devwa nou antanke bòs, jis pou bòs yo ka vini. Men kou bòs yo pran plas yo, n ap rale kò nou. Nou pa pral fè, nou pa pral fè polemik avèk, kòman yo rele, Mami Boy. M pa pral fè polemik ak yon seri de nèg. M jis ap, n ap tagèt nèg yo pou nèg yo ka pot tèt yo vini. Nou fè. Men sa m ta pral di w talè a, pa gen moun ki pral envesti nan yon biznis si li wè biznis la pa gen lajan. Ou pa ka di nèg la pou l vin envesti yon milyon dola. M di w m te chita avèk Dre, Dre di nou konsa, li vin a numbers, li di konbyen atis ayisyen ki genyen, konbyen ki revni yo ye. Paske pou nèg la vin envesti lajan l nan biznis lan, fòk li wè biznis lan sanble a lajan. Se pa yon nèg ki pral envesti nan yon biznis si l wè biznis lan pa sanble a lajan. So ban m pran Haitian Fresh man. Alright big man. Alright. Jeneralman m pa rete tout ta sa e nan koze nan koze live e paske nou konn depi a 10 è m te sipoze fini e Skidju Almighty poko al dòmi non man poko al dòmi non e m ap tann pou m wè si Chen Fresh ap vini kote Chen Fresh yeah pou m di nou konsa ke sa se boy Chen Fresh la pou m di nou konsa ke E pa gon grenn moun ki pral envesti kòb li nan yon biznis si biznis la li menm li pa sanble l a pwòpwoman pale. Alo? Sa. Kisa sa?